Kòman w ye la? Ou pa m la pitit. M ap strese. Dakò. Kòman w ye kòmantè yo? Tout bagay ok? Kòman w ye kòmantè a la? Kòmantè a an kenay wi sèlman. Li konsa bò kote w la tou? Ah ok ok. K9 wi mwen ap lage la sèlman. E ou menm li konsa? E konsa li ye la, K9 wi. E ou k voye moun sa yo vin ekri konsa anba live mwen paske talè a pa t ekri pa tap ekri non. Mwen menm mezanmi mwen menm Mendel E ou menm wi menm si depi talè a la m nan gran zen tete gran zen nan pa avanse pran kòmantè pa janm fè yon grenn kòmantè kanay non. Mesye gade ki anba je se Mendel di e mwen. Ou pa janm fè yon kòmantè kenay non e pa vre ti moun. Mendel di e mwen k voye moun yo. Kòman w fè annik di m kòman m wè kòmantè a lè m gade m wè kòmantè a full konsa. Mendel di e mwen Talè a wi moun yo ap ri ap di Stéphanie bouzen ap sesi ap sela ap di lòt bagay wi. Ah mesye. Oh kounya nou bezwen foure m nan zen teo nou an nou pa fout mwen nan lora kraze ou tande guys. M tande Bensi. Èske w tande Mendel di e mwen. Ebyen ok ok Mendel m ale m ale m ale. M ale m ale tande. Kote w pral la? Ou pral tapote? Kibò? E la m ye m ap bay blag a moun yo wi. Oh pa tapote, pa chache yon moun ou tapote. Ban m al chache yon moun, ban m gad si m jwenn. Ban m gad si m jwenn yon blan, m konekte w a yon blan. Oh m konekte a nenpòt 8 blan la deja wi. Ou gentan jwe a blan? Wi. Sa w di m la, ou di my name is Ben Ti Balgrenn? Oh dat m ap jwe a blan la. Sa w di m la Bèbèn? Zezi. Ey 800 k m gentan fè la wi. Oh bagay la bèl nan bon. Atè a pa atè a pa di pou. M gentan fè 800 k. Mwen m nan 100 yo mwen menm. M gentan fè 800 k. Oh mwen m nan 100 yo. Pita m ap fè yon bagay ankò met sou li. Paske pita m pral nan ou konnen m ap jwe nan Battlefield. Ou p ap jwe pita? Pa jwe Mendel. Ah bon sa w t ap pwopoz? Non m pa. Ou pa mete moun pou peye pou kòmantè Stanley m wè 7 dola pou peye pou kòmantè kay Stanley. M pa ka fè l, m pa ka fè l. M pral ekri, m pral ekri DG a la, m pa ka fè l. Ou pral fè l tou? Oh Mendel ah bon moun yo bezwen kote pou yo ekri kenay yo Mendel imajine w m pap lage pam nan chè non. M pap fè l, m ap kite lakay mwen gratis pou yo. On dola, on dola, on dola m ap lage l wi. Ti chapo, oh mwen m pap fè l, m pap fè l. M pap fè l. Apa w ap pyeje m la Mendel monchè. Lòt w ap lage l gratis la. Ayiti e mwen ki pi konn lajan kounya la. Ou pral fè pèp la vin manje m bò isi a. Mesye! Gad yon kou pa konprann mwen te pran la. Ou mete pou yo peye pou yo kòmante. Yo pral kòmanse ripòte paj ou kounya. Lè moun yo wè yo vini, yo pa ka kòmante. Yo pral ripòte. Ah! Ou gen pou bay TikTok. Pèp sa ap gade la, e li k di w kouri, e li k di w chita, e li k di w dòmi, e li k di w kanpe. Epi Mendel, m wè gen tiktokè ki gentan vire bagay la. Pa gen anyen k ap vire. Tout tiktokè, Kenay sipoze nan tout kòmantè. Wi, tout kote nèt. An jeneral, pa gen tiktokè k vin pale, vin fè, vin sansibilize, vin fè pòz kanpe nan bò Kenay la. Manti! Tout tiktokè an jeneral sipoze pran Kenay la. Mwen m pa nan zen yo non mwen, non masisi m ye zen Teo kap Tout sipoze pran l. Retire S la nan nou an. M wè gen tiktokè kap fè videyo, kap di wi, ke la gen tout tiktokè. Nou NOU, retire S la paske m pa ladan l. Gad kòmantè w la pou wè. Masisi m ye, son bay kawòt mwen ye. Voye yo nan kòmantè a pou wè. Voye yo nan kòmantè, voye yo nan kòmantè w la pou wè si w pa ladan l. Gad kòmantè w la pou wè si w pa ladan l. Sonje son etero, e zen etero kap drese mwen m son masisi, retire m ladan l please. Mendel map vini, m pral chache yon moun pou m jwe, vin voye yon lyon mwen. Dakò pitit gason map, lyon ou pa bezwen zwazo? Vin voye yon fokon. Map tann. Ah ben dakò map vini. Ok cheri. Mezanmi ti moun banm. Gade! M wè gen tiktokè kap fè videyo an fransè sou pretèks ke tout kòmantè sipoze gen kenay. M wè nap fè videyo an fransè kòmsi nou menm nou retire tèt nou, nou kanpe nan bò kenay. Mantò! Tout moun ap sibi la.